An anglè, kòman w ka di 3 vokabilè sa yo? Vòlè, sanwont, trichè. Trichè se moun ki renmen triche yo. An fransè nou di tricheur, men mwen mete trichè paske se kreyòl n ap pale. Let's go, ann al gade. An anglè, pou di vòlè, w ap di. Thief. Thief. Si m ta vle di an anglè, li se yon vòlè, m ap di. He is a thief. He is a thief. Byen rapid, an nou gade kòman w kapab di sanwont an anglè. Pa bliye abòne a paj la, like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w k ap aprann pale anglè. Pou di sanwont an anglè, w ap di. Shameless. Shameless. An nou gade dènye mo a paske nou p ap fè videyo a long. Kòman w kapab di trichè an anglè? Avan menm nou ba w repons lan, pa bliye ekri good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a. Pou di trichè an anglè, w ap di. Cheater. Cheater.